yon bagay, pandan Marco ap aranje pou nou, gen yon bagay ki toujou ap pase nan mistik la. E m ap mande nou pou nou pote atansyon. Nou pa toujou wè tout nèg ki pa pran nan bal yo, 99 pousan toujou mouri pa mò bal. Make sa pou mwen. 99 pousan moun ki pa pran nan bal yo, ebyen yo toujou mouri mò bal. Ou ka gade pou wè tout gran toryè ki te pase yo, kèlkeswa kantite de bandi ou konn tande yo, ebyen menm lè moun nan t ap fè lapè e lebotan, ebyen ke lè l rive on kote, 22 22, lè l rive on kote, an kou de wout, ou toujou wè li mouri mò bal. Nou pa janm poze tèt nou yon kesyon. Nou pa eseye gade pou sa yo. Rapidman, avan nou rantre nan koz la, n ap di w konsa ke fòk idantifye lwa nan vodou yo ki okipe yo de afè tè, ki okipe yo de afè bal, ebyen se lwa nago yo. Lwa nago yo se lwa Pokemon yo, se sa k fè ou wè lwa nago yo tankou lwa sal yo di, a yon chyen nago kay la, ebyen se lwa nago ki se lwa dife. Se yo ki toujou okipe afè pa pran bal. Se sa k fè ogou feray, yon lwa nan panteyon vodou an, lè w pale de panteyon, se pan ki sifi tou epi tewòs ki sifi tout dye ki fè pati vodou an. Yon lwa nan panteyon vodou an, nan tout lwa nan panteyon vodou a, se sa k yo di w pan sinifi tou epi tewòs sinifi dye. Sa vle di tout dye ki nan vodou a, ebyen dye ki okipe l, espri ki okipe l, lwa ki okipe l de pa pran nan bal, depi ap ba w règleman sa, y ap ba w avèk ogou feray, paske ogou feray di, tout tan pa l djòl pa chire li nan lagè. Ogou feray di, tout tan pa l djòl pa chire li nan lagè. Se sa k fè nou gen anpil règleman pou ou menm, pou pa pèse, pou pa pran nan bal. Men nou pral ba w règleman an, tout moun ap ba w règleman, tout bagay n ap presize. Ou ka gade pou wè nou toujou ap mande moun, chak règleman n ap ba ou, nou mande w grenn katouch sa a w ap gade a la. Donk w ap fè règleman pou pa pran nan bal fòk ou genyen l. Paske se dènye dimansyon grenn katouch ke Leta ayisyen itilize. Pa mande m kote m jwenn li. An di konsa. Pataje, pataje mezanmi, kontinye pataje live la. Ebyen, lwa nago yo se sa ke Ogou Feray di toutan palto l pa chire li nan lagè. Men se sou rezon. Se sou rezon. Toutan palto l pa chire nan lagè, se sou rezon. Se sa k fè gen yon pakèt nèg ki gen règleman pa pran nan bal, ebyen ki mache, ki pran plezi yo nan detwi lavi moun. Yo bay règleman pa pran nan bal la, se règleman pou defann ou. Yo bay règleman pou pa pran nan bal la, se règleman pou defann madanm ou, pou defann pitit ou. Yo bay règleman sa yo, se pou pwoteje kay ou. Paske yo pa ba w règleman pou pa pran nan bal, epi tou pou ap detwi lavi Bòs Antwàn, lavi Ti Jan, lavi lòt moun. Nou pa ba w al fè sa. Men se pa sa nou ba w al fè. Nou ba w règleman yo, ebyen ke se pou w kapab regle koze w. Nan règleman ou kapab regle koze w, se sa k fè w wè sou chanèl Fidèl Parizyen Koze Vodou, Nou toujou mande konsa ke règleman pa w la, pote li anndan w. Se oubyen ou pran nan pèdi nan vyann, oubyen ke ou pran kòm yon gad, pote l anndan w. Paske si w pa pote règleman sa anndan w, jou yo konn sekrè a, ebyen ke w ap tande rèl kay makorèl, menm jan w tande rèl kay makorèl tou nan lakou Savyen. Ou ka gen règleman w. Ou pran nou mete l nan koulèv, menm jan fra te ka fè ki fè zewo a, ebyen ou menm ka pran. Ou ka gen règleman w mete l nan boutèy, si w pa pran pote règleman sou ou, se sa ke m toujou di sou chanèl la, pote l anndan w. Mache avèk règleman w. Ebyen, kèlkeswa gwo plan w te ka gen, kèlkeswa gwo règleman w te ka gen, kèlkeswa gwo plan, gwo règleman w te ka gen sou kèlkeswa fòs mistik ou te ka gen pou ou, toujou sonje, Kalandriye lavi a, kalandriye lavi a, li genyen sèlman 64 jou. Kalandriye lavi a, li genyen sèlman 364 jou ladan l. Nou menm fidèl Parizyen, nèg lagè, nèg pèl fè, nèg kanson fè, nou konn 364 jou ke m konn tout sa nèt m ka fè, m konn tout sa ki ka rive m. Men gon grenn jou m pa konnen. Se sa k fè li enpòtan, nou menm ki sou chanèl Fidèl Parizyen Koze Vodou, nou toujou la, misyon pa nou se pou nou fòme ou, pou nou fòme ou pou kapab itil. Aprann sa, nan kalandriye mistik la, oubyen nan kalandriye mistik la, ebyen gon grenn jou moun pa konnen. Kote sa yo rele le jour de l'Eternel. Chak syèk yo bay on non, paske gen jou yo pa konnen. Nan chak syèk yo gen jou yo pa konnen, nan chak etnik yo, etnòs, etnik, oubyen etnòs etimoloji mo a, oubyen ki siyifi pèp, ebyen nan chak pèp yo, nan chak gwoupman yo, yo gon non yo bay grenn jou sa. Yo pa konnen. Ebyen, ann tounen lakay nou, paske nèg ki gen pye pa pran bal yo, ebyen ke dèfwa yo pran yo nan men ougan. Nèg ki gen pran pa pran bal yo pran nan men manbo. Nèg ki gen pran pa pran bal yo se la yo pran yo. Nou ba w frè, ou p ap pèse vre. Depi w respekte règleman ou p ap gen anyen. Se sa k fè jodi a, n ap pran dosye pou nou di w. N ap pran dosye pou nou di w ke kalandriye vodou a, ou ka pran tounen lakay mwen, kalandriye vodou a, li genyen 364 jou. Nou pral pwouve sa, 364 jou. Nan 364 jou a, li genyen 52 semèn, li genyen 13 mwa. Langaj, n al ekri nou make l, n al ekri nou make sa, paske sa, pa gen emisyon ki fèt sou chanèl Fidel Parisien Koze Vodou pa gen enpòtans. Petèt ou menm ou gen dwa neglije l, ou pa gade l. Men, yon jou w ap gen bezwen l. Kalandriye vodou a, li genyen, kalandriye vodou a, li genyen 13 mwa. Nou pral pwouve sa, li gen 13 mwa, li gen 300, li gen 364 jou, li genyen 52 semèn. Nou prale rapid. N ap pran 13 mwa. Chak mwa nan vodou yo, chak mwa nan vodou yo, yo pote 28 jou. Chak mwa nan vodou yo, yo pote 28 jou. Se sa k fè yo gen mwa nou, nou 3, nou 7, nou 21, epi nou kanpe nan 28. Pandan semèn nan, pandan mwa. Tout nèg yo pran sa pandan mwa a konsa. Se sa k fè pou wè, nan kalandriye vodou nèg ki fè mistik yo, w ap wè gen yon w al travay lakay ou, li di konsa li p ap travay nan lalin sa pou ou. Paske li travay sou kalandriye kosmik vodou a. Paske yon jou leta, yon jou lè n gen bon vodouyizan, nan tèt leta lè n gen bon leta, yon bon leta, yon bon peyi, lè sa, sa timoun ap ka konprann li, se sa timoun ap ka konnen li, e se depi lekòl ap panse nou sa, kalandriye pa w la, li pa menm kalandriye avèk Etazini an, kalandriye pa w la pa menm kalandriye lòt peyi yo, paske lòt kalandriye yo, se kalandriye grego yo ye, grego-women, ebyen kalandriye pa yo se, kalandriye pa yo se kalandriye mistik li ye. Okipe. Tout kalandriye vodou a se mistik li ye, ann ale pou lòt. Nou genyen 28. Yon mwa gen 28 jou. Pran 28 miltipliye pa 13. N ap ba w 364. 28 miltipliye pa 13 ba w 364. Pran 364, ou pran 364, ou divize l pa yon semèn ki gen 7 jou, l ap ba w 52 semèn. 52 semèn. Poutan ane a pote 365 jou. Se konnen ki fè, se kapab ki fè, ebyen ke gen yon jou. Gen jou sa a, se sa ki lè wè vodouyizan ap pale pandan 1 an 1 jou. Depi yo gen yo pa gentan renouvle nan 1 an 1 jou a men sa k ap tann ou. Ebyen, règleman ODMA pa gentan renouvle. Yo ka jire wi. E kou ODMA pran an, se yon kou ki soti nan Okap. Enfòmasyon. Make sa nan kaye. Se yon nèg Okap ki manyen ODMA. Se yon machin nèg Okap, nèg kenbe machin nan, ebyen ke nèg rantre ansanm avèk li, pa gen nèg Okap al peye, ebyen li foure men li, ebyen ke li kontwole grenn jou sa. Grenn jou mistik sa, li kontwole li, paske kèlkeswa règleman, kèlkeswa maji, kèlkeswa sa w te ka genyen sou ou a, ebyen gen yon grenn jou pa genyen. Jou sa a, kòman yo rele sa nan vodou a? Gen moun ki rele li yon jou devenn. Yon jou granmoun pa jwe. Yon jou tonbe leve, yon jou bese leve, yon jou fanm kanpe pise, yon jou mazanza, yon jou malè, yon jou tou ougan bò kwen li pa voye w al dòmi nan kafou. Èske w make sa pou nou? Ougan bò kwen li pa voye w al dòmi nan kafou. Wi, kèlkeswa kantite de kou yo te ka gen sou ou, kèlkeswa règleman yo te ka ba ou, n ap toujou di w pa al dòmi nan kafou a. Poukisa nou di w pa al dòmi nan kafou a? Se pa kote w ka pran nou pa gen, men gen yon jou nou pa konnen. Gen yon jou nou pa konnen. E se nan grenn jou sa a, nèg k ap chèche w la, se nan grenn jou sa a, nèg ou gen pwoblèm avè l la, se nan grenn jou sa a, advèsè a l ap atenn ou, paske ou gen yon grenn jou ki pa pou ou. Se sa k fè pou wè, ou konn wè, konn genyen yon pakèt gwo tonton nèg, yon seri de gwo ougan, yon seri de gwo ougan ki tonbe nan fè mal. Yo tonbe nan fè mal, tonbe nan fè mal, tonbe nan fè mal, epi lè w ap gade, yon bon maten konsa, yon timoun jete l. Timoun nan abite nan jou pa l, men gen jou l pa konnen. Se sa k fè m di ou menm, chak moun k ap viv nan kalandriye vodou, nan kalandriye kosmos vodou a, enben lè w pale kosmos, nan kalandriye oubyen nan mond vodou a, nan mond vodou wès la, ebyen ke gon grenn jou nou pa konnen. Ou ka wè w ka pral dòmi nan kafou. Se sa k fè pou wè ke lòske w wè règleman pa pran nan bal, lòske w wè règleman pa pran nan bal, ou gon règleman malfektè pa ka pran anyen, ou gon règleman chaje sou ou, ou gen gad ou gen pon sou ou, gon lwa gon prens se vre, men atansyon, gen on jou ki pa pou ou. E jou sa a, jou sa a, gen. Granmoun yo, yo ka ba w.